Bonjou, bonswa tout moun, sa fè bon kèk tan nou pa janm wè m pase nan yon emisyon, donk nou redemare ansanm avèk emisyon yo ankò, donk non mwen se Mèt JB Hassani jan nou tout konnen an, donk nou redemare ansanm avèk yon lòt fòm emisyon. Donk emisyon sa yo se Ayibobo Vodoun ki ap toujou pwone yo. Donk se konsa emisyon ap toujou rele, Ayibobo Vodoun, pandan ke emisyon an li menm l ap gen yon tit e pèsonèlman. Jodi a nou vin fon ti pale de yon sijè ki trè enpòtan e pou anpil moun sa konn rive ki pa menm konn rann kont de sa lè l rive nou. Donk ebyen jodi a nou pral aprann ansanm avèk mwen lè sa rive w kisa w kapab fè e kisa w dwe fè nan ka sa. Donk e nou prale brèf, gen anpil moun pafwa moun ki nan mistik e moun ki pa nan mistik tou sa konn rive yo, pafwa gen anpil nan nou ki konn rete konsa nou wè nou anvi fè bagay. Anvi fè bagay, anvi fè bagay. Moun nan tout sa l gen kòm objektif pandan yon jounen se jwenn yon moun, se jwenn mari l, se jwenn madanm li pou l kapab fè bagay. Si l pa gen mari l, li pa gen madanm tou, se jwenn yon ti fanm, se jwenn yon gason pou yo satisfè de bezwen sa. Men kite m di nou sa, m pral pale espesyalman nan pati sa pou moun ki ap fè espirityalite. Espesyalman pou nou menm ki ap fè espirityalite, sa konn rive gason yo konn gen anpil fi, sa konn rive fi yo tou konn gen anpil e gason. Sa konn rive lè nou pa ka metrize enèji sa ki nan nou an, enben sa konn fè nou gen swa plizyè fi oubyen plizyè gason. Pa egzanp, m gen dwa gen madanm, epi madanm mwen pa menm kote ansanm avèk mwen, epi le moman ou chalè sa pase nan mwen menm, li vin banm yon eksitasyon e yon obligasyon donk pou m fè bagay. E sa ka arive yon sik e 2 a 3, 4 jou, m ka gen sansasyon sa a nan mwen. E lè sansasyon sa a vin nan mwen, m vin gen yon obligasyon, donk kisa pou m fè, se chèche yon moun pou m kontante. Pliske madanm mwen pa la, enben, kisa m pral fè, se chèche yon ti fanm, chache yon kote ki gen plezi a, donk jis mwen arive jwenn yon fanm pou m ka kontante m de sa k ap travèse m lan. De mèm tou, pou yon fanm tou ki pa gen mari l pre l, ki rive nan menm etap la, donk sa l pral fè se chèche yon moun, chèche yon zanmi kèlkonk, chèche yon gason kèlkonk, donk pou l kapab satisfè l de bezwen sa. E sa, lè sa a rive, li ba w yon eksitasyon ki depase. Men youn nan bagay nou pa konnen, èske sa a se espri yo ki fè nou santi sansasyon oubyen vibrasyon sa a, ki fè nou gen obligasyon sa a? Pafwa nou, sa konn tèlman nan nou, nou konn fè rèv, reve n ap fè bagay. Ok, tèlman enèji sa konn ankonbre nou, tèlman enèji sa konn anbrase nou pafwa, enben li konn fè nou fè rèv la ke vrèman an reyalite n ap fè bagay. E nan demen maten n ap leve ansanm avèk menm sansasyon sa ke anvi fè bagay, anvi fè bagay, anvi fè bagay. Tout tan ke m poko jwenn yon moun, oubyen w poko jwenn yon moun, li poko jwenn yon moun pou satisfè de bezwen sa a, enben eksitasyon sa a ka rete jis omwen 4 a 5 jou, tout yon semèn menm. Men ki rezon ki koz sa? Nou pral pale espirityèlman. Ki rezon ki koz sa? Nou sot poze kesyon talè a, nou sot di, èske se lwa yo, espri yo an reyalite, ki fè nou santi sansasyon sa? Nou prale pi lwen pou nou wè pwen sa a. Pafwa nan emisyon m yo m konn di nou, nou tout, nou viv de wanga. Nou nan wanga e wanga nan nou. An bon mo, nou kapab di, nou tout viv de mistè. Nou nan mistè lanati an, ki ansanm avèk 4 fòs kosmik yo, e mistè lanati an li menm tou, li nan nou. Nou ladan l, li nan nou. E se menm jan gen sezon frèt, gen sezon cho, gen sezon lapli, gen sezon sole. Enben, kò fizik ou an ansanm avèk tout enèji ki konstwi l, li konsa tou. Ou gen dwa wè lapli ap tonbe, ou cho kon dife. Ou gen dwa wè sole a cho tou, ou menm ou frèt kon nen chen. Jan granmoun yo konn di a. Enben, ki sa k koz sa? Sansasyon kò w, oubyen ansanm de enèji ki rann egzistans kò fizik ou an, enben, yo menm yo gen fason yo mache. E fason yo mache a, se yon bagay mistè, se yon bagay wanga, se yon bagay misteryez. Donk, lè nou di mistè, sa vle di se yon bagay si ou pa konekte ak ou menm ke ou pap ka konprann. W ap di ke, m pa konprann sa k ap pase m, m santi m biza semèn sa a, m santi m enpe dwòl, m pa zanmi moun. Ou ka wè w enpe pa byen avèk moun, ou ka wè w leve yon bon jou konsa, lide w pa di w salye moun, moun ap mande sa m gen ak entèl, epa entèl pa salye m. Ou santi w nève. Enben, sansasyon sa tou li ka pase pa etap anvi fè bagay la. Ou ka santi tou se pou w santi w byen, se fè bagay. Lè etap sa rive w, an reyalite, reyèlman, èske se bagay la pou ta fè vrèman, se sèks pou ta pral fè vrèman pou w satisfè? Hein? Èske lè ou santi w nève, se sou, raj la se sou yon moun pou ta pase l, se bat pitit ou, fè deran avèk mari w oubyen madanm ou, fè deran ansanm avèk yon lòt moun, èske se sa an reyalite pou ta fè pou santi ou satisfè? Non. Vodou di w konsa, konekte avèk ou menm. Chèche konekte w avèk tèt ou menm. Lè ou chèche konekte w avèk ou menm, donk se lè sa a ou pral vin konprann tout sansasyon sa yo ki ansanm de mesaj ke yo pote pou ou fizikman e espirityèlman. Lè ou santi w nan yon etap konsa ou anvi fè bagay, èske w te konnen lè sa a, se lè sa a menm ou vin gen yon enèji nan ou ki trè pwisan? E souvan, sa mache ansanm avèk plèn lin, ke anpil nan nou konekte, ke nou pa janm konnen. E souvan tou, sa konn mache ansanm avèk dekou. Lè nou di dekou an, se lè pa gen lalin. Lè li fè nwa, nou wè lalin nan pa parèt menm, lè sa li dekou, enben, sa konn mache gen de moun tou, e kapasite fizik yo e espirityèl yo, se avèk fè nwa. Gen moun tou, kapasite fizik yo, se avèk lalin klè, oubyen plèn lin, oubyen premye de twa lin. Gen moun tou, kapasite fizik sa a, oubyen chalè mistè sa a ki pou vin nan yo a, se avèk solèy cho oubyen lapli ap tonbe. Yo santi sansasyon sa a, e imedyatman ou santi sansasyon sa a, li pa pase menm jou a. Li ka fè 2, 3, 4, 5 jou a kontinye. Gen moun, pou yo satisfè sa a, se yon moun pou yo jwenn espesyalman pou yo fè sèks lan vrèman, pou yo fè bagay, pou yo satisfè de sa. Men ou menm ki nan mistik, kite m di w, lè ou santi sansasyon sa a, èske w te konnen avèk sansasyon sa a ou ka fè lapli e lebotan? Avèk sansasyon sa a, ou ka fè wanga, e lè sa a, lè w al fè wanga sa a, pa gen mank ladan l. Se de menm jan nan yon emisyon m te di, si fanm te konnen kapasite yo genyen lè yo gen règ, lè yo gen san, lè yo gen peryòd yo, si fanm te konnen kapasite oubyen kantite enèji yo degaje nan moman sa a, enben yo pa t ap janm koute moun ki di moman sa a, lè w gen règ, ou pa dwe moute sou otèl, ou pa dwe fè liminasyon, ou pa dwe pale ak lwa yo, ou pa dwe antre nan chanm lwa, ou pa dwe fè manje pou lwa. E gen moun ki te jis menm fè deba ansanm avèk mwen ki di ke sa se yon bagay nou vin jwenn nan antikite, nou dwe respekte l. M di wi, se yon bagay nou vin jwenn nan antikite, nou dwe respekte l, men sa a se la relijyon. Nou menm ki ap fè espirityalite ansestral, ki ap fè yon vodou ansestral, donk nou pa gade bagay sa yo. E nou konnen ki kantite enèji ke moun nan genyen lè li rive nan moman sa. Enben se menm fason an tou, lè ou rive nan moman kote ou santi w anvi fè bagay la, se yon chalè, se yon chalè ki ogmante espirityèlman nan ou e ki ogmante fizikman nan ou, enben avèk kapasite sa a, ou kapab fè wanga, avèk kapasite sa a, ou kapab trete. Avèk kapasite sa a, ou kapab debloke. Paske ansanm de espri ki antoure nou yo, lè w rive nan mezi sa a, se tankou se yon klas ba ou kite w vin nan yon klas wo, men sa pa pase chak jou. Sa pa fèt chak mwa. Wè, sa gen dwa pase w chak 5, 6 mwa. Gen moun sa gen dwa pase chak ane menm. E konsa gen moun tou sa ka rive chak semèn oubyen chak mwa. Ki gen enèji sa a kapte yo la, men ki pa konn kijan pou yo defoule yo de enèji sa a e pou enèji sa a vin sèvi yo yon byennèt. Enben m ap tou pwofite di w sa. Pwochèn fwa ke ou santi ou anvi fè bagay, se pa sèlman fè bagay la ki enpòtan. Paske yon gwòs gen dwa kole, kit ou se gason oubyen ou se fi, yon gwòs gen dwa kole epi l vin pwoblèm pou ou pi devan. Ou gen dwa al fè bagay tou avèk yon moun ke ou pa t dwe fè bagay ansanm avèk li, li anvoute w. Ou gen dwa pa janm gen chalè fè bagay sa a ankò. Ou gen dwa pèdi tout ansanm de chans ke ou te genyen. Ou gen dwa pran maladi tou. Èske n konprann? Ou gen dwa pran maladi tou. Lè nou pale de maladi, tout kalite maladi. Hein? Ou gen dwa pran yo tou nan chalè sa. Chalè sa ki vin nan ou a, nan fizik ou, espirityèlman li vin nan ou, enben, chalè sa ka pote byenfè, konsa tou li ka pote malè pou ou. Enben, jodi a nan emisyon sa a, nou vin di w ke lè ou santi chalè sa pwochèn fwa, se metrize chalè sa. Limen yon balèn ou, si se sa ou kapab fè. Si ou pa kapab fè sa a, chèche kote ki gen yon lye de trankilite. Ale nan yon pak, si ou aletranje. Ale nan yon raje si ou Ayiti. Ale nan yon ti raje. Ale bò rivyè yo. Eseye kalme ou. Eseye medite sou sa. Benyen trankilman. Pale avèk manman dlo a. Pale avèk manman lanati. E apre kèlke tan apre, w ap santi chalè sa a, li bese. Si w se yon moun ki konn fè wanga, ou te gen yon travay pou fè pou yon kliyan, si w se yon oungan oubyen yon manbo, pandan w santi chalè sa a, chalè ou anvi fè bagay la, tou moute sou travay kliyan. Moute sou travay kliyan. Pandan w ap imajine oubyen pandan w ap jete fòs sa a ou gen nan ou a. Sansasyon sa a ou santi ou gen nan ou a. Jete l sou travay kliyan. Pase l nan travay kliyan. Hein, wonmble lwa yo avèk chalè sa ke ou santi a. Ok, wonmble lwa yo avèk kapasite enèji sa ke ou santi a paske l son fòs. Li son fòs ke te kote ke ou ka fè ekstra ansanm avèk li. Kote ou ka fè lapli e le bo tan ansanm avèk li. E se sa k fè m ap retounen di nou sa ankò, Vodou di w konekte avèk ou menm. Aprann konnen tèt ou. Aprann konekte avèk tèt ou. Aprann konekte w avèk enteryè ou. Paske enteryè w, li se faz kache w la. Li se faz verite w la. Li se faz limyè w la ke w pa menm rann kont, ke w pa menm konnen. E lè w konekte w enteryèman, gen anpil bagay ou pral vin dekouvri lakay ou, ou pral wè ou pa yon moun menm jan avèk tout moun. Ayibobo pou nou tout, se te Mèt JB Hassani ki te pase nan emisyon sa a pou te fè ti pale ansanm avèk ou, aprann, konprann, tande, itilize sajès, lanmou, respè, epi pataje limyè a enfini. Limyè pou ou, Limyè pou li, limyè pou nou tout, limyè pou mwen menm, limyè. Ayibobo.